menm. Donk, kòm se la majorite de ces fils de paysans, kòm se la majorite de Moïse Jean Charles, kòm se la majorite de Ti Claude, donk se pa la bonne majorité. Cette majorité, c'est la majorité d'un secteur mafieux. An nou kontinye tande. Nou gon, m ta renmen gen pwendvi w sou deba de fon kesyon sa a soulve a. Bon, e politik nan peyi Dayiti, e li toujou make, li toujou domine pa yon seri de diskou ki baze sou koulè. E nou ka konprann sa, se pa an Ayiti sèlman sa fèt. Sepandan, malerezman, moun ki vin ak diskou sa yo, yo pito itilize l nan pwennvi demagojik pou yo fè kapital politik sou yon pwoblèm ki serye, e ki se yon pwoblèm de fon. Mwen menm pèsonèlman, se pa yon bagay ki janm vrèman touche m, dan le sans ke mwen menm m fèt nan yon fanmi ki.